kòman nou ye? Mwen se Chèf Michel Vital. Se yon plezi pou m vin pataje tout esperyans mwen e sa m konnen nan kwizin. Mwen gen 17 an depi m ap travay nan kwizin. E sa yon plezi, kwizin se lanmou m, se pasyon m, se tout mwen menm. E m p ap kache di nou sa. Kèlkeswa sa l ye a, nou prè pou nou pataje ide, kèlkeswa sa w pa ou bezwen tou. Mwen prè pou nou pataje ide ansanm. Wè, Tchekos, li trè enpòtan lè ou rive sou yon tab pou konn kòman pou konpòte w. Sa, si pa egzanp ou jwenn yon envitasyon, moun ki envite w kèlkonk, oubyen se yon envitasyon espesyal, espesyal ke ou genyen avèk moun espesyal, lè w rive sou tab la, ou sipoze gen yon fason pou konpòte w. Pyès sa yo se pyès pou kòman pou manje sou tab la, yo trè enpòtan. E pou nou manje, kisa w ap fè, ou bezwen konnen si pa egzanp w ap manje yon bannann, pa bliye pou kenbe kouto w, kouto sipoze kenbe konsa. Pou manje, dwèt ou sipoze apiye sou tèt fouchèt lan. An menm tan, dwèt sa sipoze apiye sou kiyè a. Kisa w fè? Ou kenbe fouchèt lan. Kisa w fè? Ou koupe. Èske w wè? Ou kenbe fouchèt ou, ou koupe. Ou koupe kantite w ap manje an, ou koupe, epi ou mete nan bouch ou. Oke, sa ale nan bouch ou. Ou manje nòmal. E apre sa, ou koupe toujou, ou koupe, ou manje san okenn pwoblèm. Men si w ta wè, pandan w ap manje, ou santi w nwi, jan m te di l lan, sa vle di si w santi w pi alèz avèk men dwat ou pou manje, okenn pwoblèm. Ou depoze kouto w, konsa, ou depoze kouto an, epi ou pran nan men dwat ou, ou manje. San okenn pwoblèm ke ou kapab manje a men dwat ou, san okenn pwoblèm. Paske sou tab lan pou manje, li pa gen pwoblèm. Swa ou manje a men goch, men sa pral depan de jan w santi w alèz, se ke ou manje, si w santi w alèz nan men goch, ou manje nan men goch. Si w santi w alèz a goch, a dwat, a men dwat ou, ou manje a men dwat. San okenn pwoblèm, oke? Menm jan pou tout lòt bagay ki sou tab la, w ap koupe, w ap manje, san okenn pwoblèm ke ou manje, san okenn pwoblèm. E depi w santi w alèz, ou manje jan w vle. Jan w vle, se ke pa gen moun ki pral di men kòman pou w manje, men kòman, non. Sèlman pa bliye, ou pa sipoze fè echanj konsa, men ou sipoze depoze kouto w nan bò sa, epi pou manje, san okenn pwoblèm. Dakò? Ou fin manje, premye sa w fè, ou depoze fouchèt lan ansanm a tout kiyè a nan 5 è 25. Otomatikman depoze nan 5 è 25, moun ki ap sèvi w la, li gentan wè ke w fin manje. Lòt bagay ki trè enpòtan, se yon siy ki trè enpòtan, nou tout ta sipoze konnen l, kisa w bezwen fè, ou depoze sèvyèt ou nan bò dwat. Otomatikman w depoze sèvyèt lan nan bò dwat, kisa moun k ap sèvi w lan, kisa l wè, li wè ou fin manje. Otomatikman w depoze kouto an avèk sèvyèt lan, ou fin manje. Pen an li menm li pa rekòmande pou w mete l nan sou tab lan e pou koupe l a kouto. Se sèl bagay ke w kapab manje avèk men sou tab la. Kisa w bezwen fè? Ou pran pen an, ou pran pen an, oke? Ou pran pen, epi ou ka pran bè a, kèlkeswa jan l ye a, ou pran bè a, ou kapab fè l konsa. Ou bere pen ou. Sa pral depan de ou menm. Kantite a pral depan de ou menm. Gen moun ki renmen plis pen, gen plis bè ke lòt. Si ou renmen plis bè, w ap mete plis bè nan pen an. Men si ou bezwen, ou pran kantite ke ou vle. Epi ou ke pen an, ou kapab manje l a men w. Oke? Ou kenbe pen an avèk men w, ou depoze kouto an, men sèlman pa bliye, kouto an sipoze depoze kote pati sa sipoze anndan. Oke? Li sipoze anndan. Ok? Kounye a nou rive nan pati desè a. Nou pral pran desè. Kòman pou nou pran desè? Sou tab la nou genyen, si n ap rann nou kont, nou genyen yon kiyè, yon ti kiyè piti. Nou genyen yon fouchèt. Kiyè an, kisa l vle di? Kiyè an vle di, si m ap pran yon bagay, m ap pran yon desè m ap jwenn sou tab la, èske li likid? Si m jwenn desè a likid, ebyen, kisa m ap fè? Mwen gen posibilite pou m itilize ti kiyè sa. Men si pa egzanp se yon gato ki sou tab la, ka yon gato kòm desè, yon bagay ki pa likid, ebyen m ap itilize fouchèt la. Dan ka sa, nou gen devan nou an, nou gen yon bagay, yon desè ki pa likid, ebyen kisa nou fè? Nou itilize san pwoblèm, nou itilize fouchèt nou. San okenn pwoblèm, menm jan, ou chita nòmal, san ke ou pa bese tèt ou sou sa, men ou chita nòmal, epi ou mete nan bouch ou. Ou pran, ou mete nan bouch ou, e ou kontinye pran, ou mete nan bouch ou, ou pran, epi ou manje desè ou san okenn pwoblèm. Epi ou fin manje desè a, kisa ou bezwen fè? Ou depoze fouchèt ou, san okenn pwoblèm, ou depoze fouchèt ou, epi ou fin manje san pwoblèm. E kounye a nou pral montre nou kòman pou nou sèvi bwason yo e kòman pou nou kenbe yo. Ok, mwen te pale sa deja, m te di sa se vè ki la pou dlo, pou nou mete dlo nan vè a. Ok, sa se dlo. Dlo. Ok, kounye a sa se diven an. Pa bliye vè sa, li menm si se pou dlo, dirèkteman pou dlo li ye, paske si n ap swiv, li yon ti jan pi gwo, li yon ti jan pi gwo. Epi sa li yon ti jan pi fen, sa se pou diven wouj. Li menm, si n ap gade, li fè, li avèk konparativman avèk sa ki se pou diven ven blan, li yon ti jan pi won, ok? Li yon ti jan pi kout tou. Men sa pi long, li se pou diven wouj. Kisa n ap fè? N ap vide diven wouj lan. Nou vide diven. Ok? Vide diven. Lè n ap fin vide diven an, premye sa n fè, nou avanse sa. Avanse twal la pou n kapab pa jete twòp diven sou tab la. Pa bliye, sa se pou diven blan. Jan m te esplike l deja, vè sa l on ti jan pi gwo ke sa ki se pou diven wouj lan. Epi nou, n ap kòmanse. N ap vide diven blan. N ap vide. Nou vide. Dakò? Epi nou fini. E chicos, pa bliye, li trè enpòtan pou konn kòman pou kenbe vè w. Ok? Sa rive gen moun ki konn kenbe vè yo konsa. E li di moun nan pran vè a, li kenbe l konsa. Non, li pa otorize pou yon moun kenbe vè l konsa. Meyè fason pou kenbe vè w, se konsa. Ou sipoze kenbe vè a konsa. Si w ap bwè, ou bwè. Sa rive, dèfwa gen moun ki pwofesyonèl, ki konn kenbe, ki pi pwofesyonèl, oubyen gen kèk kote moun nan konn ap kenbe vè l konsa pou l bwè, se pa grav. Men nou menm nan tèm jeneral la, n ap di w li plis enpòtan nan tèm jeneral pou kenbe vè w konsa. Ok? E de menm pou diven blan, e w ap pran vè a, w ap kenbe l konsa. Men e pa konsa, w pa dwe kenbe l konsa. Non, w ap kenbe vè w, jan m di w lan, w ap kenbe l konsa, epi pran vè a, ou mete l nan bouch ou, ou bwè, epi ou depoze vè w. Ok? San okenn pwoblèm. E chicos, se trè enpòtan, e kèlkeswa kote ou rive an, kèlkeswa kote ou ale, e nan yon dine kèlkonk, e lè w rive, premye bagay ou ke ou bezwen konnen, kòman pou kenbe vè w, paske chak moun gen dwa ap kontwole w sou tab la, e ou pa janm rann ou kont. Men tout moun ap gade ki stil de konpòteman ke w ap genyen. Kisa w bezwen konnen? Ou bezwen konnen kòman pou kenbe vè w, e chicos, m swete ke nou tout nou aprann, e nou aprann, epi kenpòt bagay, epi voye kòmantè pou nou, n ap tann kòmantè yo. Pa bliye, ok? Trè enpòtan.